Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Kervens Sam nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou, but avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne yo, e m ap mande nou please abòne sou chanèl la si nou poko fè sa, like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Videyo m pote pou nou jodi a, se yon videyo kote ke m ap fè yon klarifikasyon e m ap retire kèk moun ki nan fè nwa, m ap mete yo nan limyè, m ap eklere yo sou sèten pwen. Ok? Wi, videyo jodi a se yon videyo de klarifikasyon epi de klarifikasyon epi m ap tou pote konesans a kèlke moun ki pa konnen. Paske gen anpil moun ki pa konnen, gen anpil moun ki pa konnen kòmsi gen anpil moun ki pa konn de seri de bagay, yo just ap pale konsa san ke yo pa konn anyen. Ok. Videyo, de kisa m vin pale? De sa m vin pale nou jodi a, se de YouTube. Pa egzanp, mwen se yon jèn YouTubeuse. Mwen se yon jèn YouTubeuse. Mwen kòmanse chanèl YouTube mwen an septanm ane pase. An septanm ane pase, ban m wè. Oktòb, novanm, desanm, janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè. Ok, chanèl YouTube mwen an gen 10 mwa. 10 mwa anviwon. Pou kounya, mwen panse m nan anviwon 200 abòne yo. Poutan, mwen kwè m gen yon ventèn videyo. E gen anpil nan videyo ki enteresan daprè mwen menm. Ki enteresan daprè mwen menm. Mwen e sou Facebook fò m gen anviwon 800 zanmi. Ba. Vrèman, èske m ka di zanmi? Daprè jan YouTube di l lan. Wi, donk se konsa. Mwen toujou pataje link videyo m yo sou Facebook mwen. Pataje link videyo yo sou Facebook mwen pou mwen yon fason si m te kapab jwenn kèlke moun abòne a chanèl la. Kèlke moun abòne a chanèl la sou YouTube paske m gen anviwon 800 zanmi sou Facebook. Ok. Gen yon pakèt moun, lè kòmsi yo wè w pataje link videyo. Ok, ban m ale dirèk. Gen yon pakèt moun ki panse depi w ap fè videyo sou YouTube, otomatikman w ap fè videyo sou entènèt, presizeman sou YouTube, se lajan w ap fè. Nope. Nope, li pa konsa. Li pa konsa. Paske gen yon mach a swiv. Bagay la pa osi fasil ke jan nou panse a. YouTube pa osi fasil. Donk, ban m eklere kèlke moun. Pou moun ki pa konnen, pou moun ki pa konnen anyen de YouTube. Premyèman, gon mach a swiv. YouTube. Pou chanèl ou monetize, sa vle di pou kòmanse fè lajan, fòk ou gen pou pi piti 1000 abòne. Ok? Fòk ou gen pou pi piti 1000 abòne. Answit, lè w fin gen 1000 abòne a, sa pa di kont, fò w gen 4000 heures de visionnage. Ok? 4000 heures de visionnage. Konprann? Apre sa, lè w fin gen 1000 abòne, 4000 heures de visionnage lan, YouTube ap pase chanèl ou an an revi pou yo gade si ou pa pran, si ou pa gen copyright. Sa vle di si ou pa gen dwa dotè, sa vle di si ke ou pa itilize zèv lòt moun. Paske YouTube respekte sa anpil. Gen anpil mach a swiv nan YouTube. Sa pa di kont, sa vle di ou ka gen 1000 abòne, ou ka gen 4000 heures ou poko monetize. Ou poko monetize, fò yo pase chanèl ou an revi. Answit, lè chanèl la vin monetize, lè chanèl la monetize, se pa otomatikman y ap tou ba w lajan. Se pa otomatikman y ap tou ba w lajan. Fòk lajan an rive pou pi piti 100 dola. Fò l rive 100 dola, se lè sa w ap ka pran l. Donk, chanèl lan ka monetize, ou fè 1 dola, 2 dola, men toupandan li poko rive 100 dola, ou p ap ka pran l, ou p ap ka pran l. Donk, gen moun ki panse, depi w gen chanèl YouTube, depi w ap fè videyo sou YouTube, se lajan w ap fè. Lè moun nan gen lontan l pa pale avè w, lè l pale avè w, li te rekonèt ou, l ap di, w ap fè lajan. Poutan, poutan, m poko nan pwen pou m fè lajan. Imajine w m gen 200 abòne kounya. 200 konbyen abòne? Bon, lè a menm m pa menm konn konbyen lè m genyen. M pa kwè m konn, m pa kwè m konnen, yo di 4000 è, 1000, m pa menm kwè m konn nan 500 lè. Nou konprann? Donk bagay lan pa osi fasil. Lè ke sa on ti jan fwase m, Lè moun nan ap di m konsa m ap fè kòk. Paske m just eklere, m just vle eklere nou. Moun nan ka panse w ap fè lajan epoutan. Moun nan ap di w ap fè lajan, w ap fè lajan. Donk jan de mantalite sa yo mwen pa renmen yo. M pa renmen jan de mantalite sa yo. M pa renmen kòmsi lè moun nan ap pale san ke l pa konn anyen. Donk YouTube pa osi fasil. Gon mach a swiv. E YouTube lan laj. Ou bezwen kreye yon chanèl YouTube li senp. W al sou Google. Ou bezwen kreye yon chanèl YouTube li senp. Annik al sou Google, ekri comment créer une chaîne YouTube sur mobile oubyen sur PC. E menm jan tou pou YouTube tou. Y ap ba ou l an videyo kòman pou kreye l. Donk bagay la pa osi fasil. Se pa osi fasil ke ou fè kòb sou YouTube. Fè kòb sou YouTube pa fasil. Ok mes chéris. Donk se videyo sa ke mwen te pote pou nou, m te jis vle eklere nou sou kèlke pwen. Donk mwen pa renmen l. M pa renmen lè moun yo ap di sa depi yo wè w sou YouTube y ap di w ap fè lajan. Epi gon lòt bagay m te vle pale tou. Gon lòt bagay m te vle pale sou li tou. Se ke depi moun nan konnen w, depi moun nan konnen w, li p ap sipòte w. L ap trè difisil pou moun nan konnen w pou l sipòte w. Epi tou sa ki bon an, sa ki bon an, sa ki pa mal lan, Ayisyen p ap janm renmen sipòte w ladan l. Èske m ka di Ayisyen sèlman? Lèzòm. Pa egzanp, si w ap gade yon fi, si se yon fi k ap vann kò l, si yon fi k ap vann kò l, l ap fè videyo seksi, oubyen l ap pale de fanm a gason, de berejèn, de bagay, o! W ap wè moun anvayi l. E menm jan lè nou te lekòl tou, e menm jan lè w te lekòl, tankou pa egzanp, tankou pa egzanp, depi gen de matyè k ap fèt nan sal la, w ap wè gen anpil moun, w ap wè gen anpil elèv ki pa enterese. Men depi se bagay ki gen rapò avèk fanm, gason, depi se nan branch, e, kòman m te ka di sa? Kòman matyè sa te rele ankò? Depi se nan fizyoloji, depi se nan anatomi, bagay sa yo, bagay ki gen rapò fanm a gason. Ayayay! Ayayay! W ap wè tout elèv yo ap soumen yo. Sa k pa konn, sa k pa t konn poze kesyon yo, tout ap cho pou yo poze kesyon. Ok? Tout ap cho pou yo poze kesyon. Se videyo sa ke m te pote pou nou, mwen te jis vle eklere nou sou kèlke pwen sou afè YouTube. Ok, donk m espere nou te enjoy videyo a. Pa bliye abòne si nou poko fè sa, like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Donk n ap wè nou nan pwochen videyo. Bye!.